30 mas k ap vini an la, sa k ap prepare pou Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn p ap piti ditou. Gwoup Racionalismo Dominicain Antigua Holding sa yo fè konnen yo pral prepare una marcha kont pou yo mete Ayisyen deyò Babalo nan yon zòn ki rele FIUSA. Ebyen anpil Dominiken kòmanse ap mobilize yo paske dirèkteman Ayisyen k ap viv FIUSA gentan reponn yo y ap tann gwoup Racionalismo Dominicain Antigua Holding sa yo pou yo konnen èske yo ka manifeste kont yo. Mezanmi bagay la konplike, ebyen e sa fè m pral di w rete gade pou m kapab ba w plis detay. Ebyen pou moun ki pa konprann gwoup Racionalismo Antigua Holding sa yo se yon gwoup dominiken ki fonde pou la pou defann la patria, pou yo defann patri yo menm jan sa ye. E menm ke prezidan pa ta kanpe ansanm avèk yo, yo menm y ap toujou la pou yo defann peyi yo, pou yo defann la patria. E sa fè yo pwovoke 30 mas k ap vini la, yo pral fè yon marcha kont Ayisyen nan zòn FIUSA pou yo kapab mete Ayisyen deyò, paske yo di zòn sa gen anpil Ayisyen. Ebyen nou wè Ayisyen FIUSA dirèkteman te gentan reponn yo, e y ap tann yo, nou pa konnen si peyi a se peyi Ayisyen li ye. Ebyen lè Dominiken fin tande sa, kote ke anpil nan yo kòmanse ap mobilize yo, e gen Dominiken k ap menm bay konsèy, piga y ale, fòk yo kanpe sa, gwoup rasyonalismo sa yo, fòk yo kanpe sa pou yo pa ale, si menm imigrasyon pa ka rantre la, e pa yo menm ki pou antre. Ebyen nou konnen gwoup dominiken sa yo toujou la pou yo defann patri yo, epi kote yo pran desizyon pou 30 mas la la, pou y ale FIUSA, pou y al mete Ayisyen deyò. Ebyen nou wè anpil Dominiken apre yo te fin gade sa Ayisyen yo di, y ap prepare, y ap tann yo, ebyen nou wè anpil Dominiken k ap pale sou sa, e sou entènèt la, prensipalman ke se Alofoke, Santiago Matia, anpil moun konnen, jan m te di nou an, ebyen nou wè misye dirèkteman te fè yon pale sou sa. Ebyen m pral mete videyo a pou w kapab konprann, ou pa di se mwen k ap voye moute. Que sea dominicano, que coja pa allá. No a provocar, señores, pacíficamente. Ahora, si usted tiene su pistola, llévela. Tiene su escopeta, llévela. Tiene su ametralladora, llévela. Su arpón, llévelo. Por si se pasa un haitiano, llevándolo de cuajo. Ebyen, jan w sot gade a e konsa misye te di tout dominiken nou prè, sa k gen manchèt, sa k gen zam, mitrayèl, kopeta, al avè l. Yon Ayisyen ki mal pase kote ke y ap manifeste, ebyen nou deja konnen y ap tiye w. Sa vle di, prensipalman, e yon Ayisyen k ap viv Babalo e FIUSA, e peyi a pa peyi nou. Kòman nou pral fè di pou n al nou pral tann yo e paske yo pral manifeste a? Èske se Ayiti nou ye? Kesyon m ap poze nou, èske Ayisyen k ap viv FIUSA, èske se Ayiti nou ye? Dominiken yo ka manifeste jan yo vle paske peyi a e peyi yo. Ebyen nou wè Alofoke dirèkteman ki se yon nèg ki toujou pa vle wè Ayisyen epi pou l tande sa, li gentan fè tout Dominiken konnen tout moun ki gen yon bagay lakay ou, zam sa l ye a, pote l. Yon Ayisyen ki mal pase y ap tiye w. Sa vle di 30 mas la k ap vini an la, li ka yon masak e anpil Dominiken ap pale, jan sa ye, jan sa ye. Yo pral an gwoup e nenpòt sa ki pase, se yon masak l ap ye. E nou wè gen anpil Dominiken k ap di non, gwoup rasyonalismo sa yo pa dwe ale, paske si menm imigrasyon pa ka rantre nan zòn sa yo, sa vle di se tèlman gen anpil Ayisyen. E Yo no estoy de acuerdo con que la antigua orden esté convocando una marcha para el hoyo de Friusa. Si las autoridades, que son las autoridades que están llamadas, no pueden entrar allí. Si tèlman gen anpil Ayisyen, Dominiken rele Pequeño Haití. Sa vle di, ti piti Ayiti. Hein? Yon Ayisyen k ap viv FIUSA, si Dominiken yo dirèkteman pral manifeste yo lan peyi yo, ki dwa w genyen pou w pral di yo pa ka manifeste? M wè sa se pase hors de limite. Pase Dominiken nou pa Ayiti mezanmi. Pou Dominiken yo pral manifeste nan peyi yo pou nou di yo pa ka manifeste, yo pa ka fè sa, yo pa ka fè sesi. Ebyen Ayiti nou ye. Ebyen sa fè e nou wè enfòmasyon sa a m wè l te vrèman enpòtan, fò m pote l pou nou, ou menm ki gen yon moun ou, pataje l. M pa di w abòne, m pa di w ban m like, pataje l, kòmante, di m sa w panse. Èske li posib pou nou aji nan fason sa? M vrèman, prensipalman mwen menm, m wè li pa posib pou nou aji nan fason sa. Dayè prensipalman nou pa Ayiti 1. N ap viv nan yon lòt peyi. Lè fini sitou nan peyi Repiblik Dominiken yo pa vle wè nou 2. Epi pou yo pral fè una marcha, un mach a la pis. Epi kounye a la nou menm nou pral bat pou nou kontrarye dominiken yo sou peyi yo. Èske nou wè l ap bon? Non, ditou m wè l p ap bon. Se sa fè prensipalman m fè videyo sa, yon moun ki gen yon moun ou k ap viv Fyousa, Babalo, nenpòt kote li a, voye videyo a pou li, kòmante di m sa w panse. Paske nou se Sans Limite Show, nou pale de sa nou vle, anyen pa limite nou. E pa de nouvèl sa yo, m pa konn bay nouvèl mezanmi, se jis yon enfòmasyon m wè li vrèman enpòtan. Mwen m ap viv nan Repiblik Dominikèn e ou menm w ap viv nan Repiblik Dominikèn tou, e ou menm tou k ap viv ann Ayiti ou gen panse pou vin nan Repiblik Dominikèn. Di m sa w panse, m se Sans Limite Show, m pale de sa m vle. Avan m ale ban m di w, ou menm ki gen pwoblèm kat de kredi pou achte tout sa w vle sou entènèt, pou achte nan makèt, pou yon kat de kredi pou ap fonksyone Ayiti, Repiblik Dominikèn, prive nou pou nou ba w sèvis pa w la. Paske nan zafè kat de kredi, nou menm nou se premye moun ki kapab ba w solisyon ave bagay sa ki reprezante yon liks pou ou. E pa bliye abòne pou w kapab toujou konekte sou chanèl la. M toujou fè videyo, m pale de lòt bagay. Sans Limite Show, nou pale de sa n vle, anyen pa limite nou. Baw!